popilasyon an, kenbe zam ou, sa k gen zam pran zam. Paske tou dènyèman, laprès te di m èske m fè apèl avèk Viv Ansanm. Mwen te di gon ekip nèg ki te nan lame, zam sa yo la. Sa di, revolisyon, lè w pale de revolisyon, revolisyon pa konn gen blag ladann. Pa gen zam k ap ilegal nan revolisyon. Si te gen zam ilegal, lòt peyi ou wè k fè revolisyon yo, pa t ap janm sove peyi yo. Jodi a nou di, pa genyen zam ki ilegal. Boutèy pa ilegal. Wòch pa ilegal. Sa w gen nan men w li legal, manchèt ou legal. Kriminèl, vòlè, asasen krazèt peyi yo, nou di yo nou nan mouda yo. E m di nèg yo, pa gen anyen k ka fè m bese lèbra. 7 fevriye, nou pral dechouke tout vòlè, tout kriminèl asasen, tout krazèt peyi. Ou wè nèg sa yo, yo tèlman prepare pou tiye pitit sòyèt, kisa w wè yo fè? Yo se antre nan geto, voye dwòn, dechèpiye lavi popilasyon an. Nou di yo, se yo k konn bay zam, se yo k bal bal, se yo k konn tout sa yo te jere. Mete Viv Ansanm kanpe, se yo menm. Si yon nèg yo gon bagay serye y ap fè, yo pral arete vakabon k gen non Moïse Jean Charles la paske kriminèl asasen sa se li k kreye Viv Ansanm. Jodi a, nou di Gérard Gilles se yon lòt vòlè, yon brakè, yon kasèt bank. Nou konnen tout zak Gérard Gilles fè nan kesyon bagay Viv Ansanm. Jodi a, nou di nèg yo, manda yo bout. 7 fevriye manda yo bout, kè tonnè boule m. E mwen pa gen sèk di l. Mwen di moun yo, sa w gen nan men w, mache avè l. Ou gen kouto, mache avè l. Ou gen wòch, mache avè l. Ou gen manchèt, mache avè l. Gade, tonnè boule m. Si moun yo se yon fouchèt yo gen nan men yo pou yo rantre al dechèpiye kriminèl vòlè asasen krazèt peyi yo, nou di yo mache ak tout sa nou gen. Paske peyi Dayiti, nou pap ka fonksyone avèk kriminèl vòlè asasen krazèt peyi yo k ap pede kraze peyi a, nou di nèg yo, mwen nan mouda yo. E m di vakabon yo, nan non fòs revolisyonè de tèt nasyonal, nan non Alkayin Zak Ayisyen leve kanpe pou nou sove Ayiti, Ayiti ap sove. Nou pap gade kriminèl yo nan je. Tonnè boule m. E m di moun yo, depi se yon zam ou genyen, konnen zam nan, nan jou a, pou nou sove peyi a, tonnè kraze m li legal. Ou gen manchèt ou, tonnè boule m li legal. Depi se sa w posede anndan lakay ou, pou sove nasyon w, pou sove tèt ou, pou sove lavi popilasyon an, pou nou sove moun ki vilnerab yo, moun ki pa gen kote pou yo dòmi yo. Nou wè sa nèg yo fè. Yo voye dwòn. Yo fin fè moun yo kouri lakay yo. Se yo menm kounye a la, ou tande k ap mache kraze kay moun. Mwen tou voye mesaj sa a bay nèg yo rele, ou tande k rele atè k ap kraze. Leve nan mouda misye, lè yo vin pote boure, yo pral wè kay yo kraze. Kounye a se yo k pral mande arete Jakadè paske Jakadè kraze anpil kay malere ak malerèz kounye a. Yo menm yo te planifye pou mete pitit zòyèt deyò. Se planifikasyon pou yo te mete pitit zòyèt deyò. A kiyès yo te fè l? Yo fè l a Viv Ansanm. Viv Ansanm met pitit zòyèt deyò. Kounye a yo menm yo fè planifikasyon, yo kraze kay malere a malerèz yo. Nou wè se dwòn k ap tonbe, kay malere ap kraze, kay malerèz ap kraze. Vakabon yo konn pri yon sak siman, yo konn pri blòk, yo konn pri pou yo peye bòs, pou yo fè kay. Nèg yo konn pri tout bagay. Majeste, ou pa nan Jakadè a? Mwen menm? M pa nan, gade mwen menm se nan Ayiti m ye. Depi yon nèg ou pa vle wè pitit sòyèt, mwen nan mouda w. Depi yon nèg ou pa vle wè lavi popilasyon an, tonnè boule m sa Majeste w ap an afè. Mwen menm, m pa gen moun mwen pè sou latè. E m toujou di nèg yo, si vakabon yo konprann se yon grenn manda y ap foure dèyè Majeste, m di yo foure 4 zewo nan mouda l. Fè l tounen 10 000 manda, ke tonnè boule m. Jan popilasyon wè Jakadè ap travay sa. Ou pa gen pwoblèm pou komisè a voye papye pou ou? Paske w ap preche vyolans la. Mwen di komisè a, si komisè a se yon bagay serye l ap fè, li ta mache pou l ta al arete vakabon yo. Se pa voye dwòn kraze kay malere a malerèz yo. Yo di alò fin kraze kay malere a malerèz. Kiyès k ap konstwi yo ba yo? Nou pran pitit sòyèt yo, nou fin mete yo deyò lakay yo, epi kounye a la, nou ap kraze kay yo, kounye a nou pral vin di kisa? Yo di a m di tout nèg yo, ke tonnè boule m. M di nèg yo, si yo konnen se yon grenn manda y ap mete dèyè Majeste, foure 4 zewo nan mouda l, fè l tounen 10 000, e tonnè kraze m. Ou di pran zam 7 fevriye, pou debouche sou kisa? Lè w pale de pran zam, se pou debouche sou sa yo rele revolisyon. Revolisyon pa gen jwèt ladan l. Revolisyon pa konn nan blag. Revolisyon se pou sove nasyon. Revolisyon se pou sove. Tout moun vilnerab yo. Ou wè nèg yo, ou pa wè kisa y ap fè. Kiyès ki nan tèt revolisyon sa? Kiyès ki nan tèt li? Yo rele Guy Philippe. Mwen menm mwen di nèg yo klè. Jodi a, mwen menm Majeste depi w wè m nan lari a, nou wè mwen menm mwen pou revolisyon. Jodi a mwen menm m p ap bese lebra devan kenn sanzave, ankenn kriminèl, ankenn vòlè, ankenn asasen, ankenn krazèt peyi k ap kraze peyi, mwen nan mouda tout. Ou wè chak nèg, nèg yo vini avè l, yo di se yo menm yo pral bay pou vin dirije peyi, nou konnen nèg yo pa ka dirije peyi, yo pa gen anyen k serye yo fè. Kisa nou wè k serye? Pitit sòyèt pa ka dòmi lakay yo. Yo fè moun kouri pasi pala. Moun yo tèlman kouri, yo pa gen kote, yo pa gen abri, yo pa gen kote pou yo kanpe. Jodi a nou di peyi a, peyi a pran nòt! Alix Didier Fils-Aimé vòlè gang krazèt peyi. Kriminèl vòlè sa a. Nou konnen se misye k kraze Kenskòf. Nou konnen vòlè yo. depanse 25 milyon de goud pou mete moun Mibalè deyò. Kounye a yo te fin vann tout kote, yo mache vann tout kote, Ayiti tounen yon biznis, se mache vann tout kote.